Anmwey! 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 Fanm sa, m pral manje manzè. Monchè gon bèl bouda, nè kraze m. Konsa la m pral. E m deja m konn, e m pral tcheke James. M konnen m pa renmen bann se vre. Men aswè a la, m ap manje manzè. James, m sou ou James. Ban m yon ide James. James, James, patnè m! Sa k genyen menm frè? Monchè frè m tcheke w la frè, m tcheke w la frè m. A fèt la frè. Frè bon monchè men m sonje ti fanm anba menm. Ti fanm ye la. Ti fanm anba men anba, ti fanm byen anfòm nan patnè m. Oh! M gentan wè kiyès, Ketia. Monchè pa nan fòs monchè. Sa pase menm? Monchè m gon randevou ak manzè la, m kraze manzè la menn. Bon pa gen plan nou pral kraze. Pa vle manzè ap pase la pou tande. M gon randevou ak manzè menn, m pral kraze manzè la menn. Bonjou pwen nèg an nèg an. Epi, yo, m gen resèt menm ki ka, ki ka. Ah monchè, bon se pou sa m tcheke w, m konnen son bon e depi lontan menn. M konnen w gen bagay pou pa pèdi twòp tan, pou pa pèdi twòp tan, m ap voye kraze manzè trè dan. E li k ap kouri. Twòp pale anpil monchè. W ap achte yon ti bra kochon. Bra kochon. W ap achte yon ti pistach. Pistach. Lage ladan. Epi pou kraze manzè nèt, mete yon vè dlo ladan. Depi lontan m konnen w se patnè m. E pa gen pwoblèm non. M ap tann ou papa, pou w ban m repons. M fout poze poze m la m pa menm ka fonksyone menm menm depi maten m pa ka fonksyone la vin anmède bouda m. Depi kilè w konnen m te doktè? Ah monchè men ou touye m wi baz, ou touye m wi men. Monchè men, m mande w yon bagay men, ou voye m al mouri wi men. Kòman sa? Ah ou voye m al mouri, m gen dyare wi baz. Monchè men. Epi tou ban m di w men, depi kilè w konnen m te doktè frè? Ah monchè, ou pa konn ekleren m konn bwè men.